Bagay la pa pou tout rèv nan yo tout. Mwen wè pou m fini. Mwen te renmen w, m pa kwè jiska mentnan m renmen w ankò. Wi, ou fini madanm, wi, bye. Marco, sa w ap fè la? M pa fè anyen non madanm. Yon bagay gen nan fè si e pou mwen wi. Piga w mete moun nan zen la non. Non e pa anyen n ap fè non. M ta tou antre ansanm avèk madanm. Non, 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 se yon bagay ki te tonbe sou pye l ba la kounya m t ap bay li pou li. M t ap bay li pou li. Men ok, m ale wi. Dakò. Marco vin dabò. M pa konprann. Sa w t ap fè nan douch ansanm avèk dam nan? Madanm moun yo ou antre nan douch lan ou fè yon pil tan. Shit mesye m pa gentan pran nimewo a nan men Marco ooh kòman m fè jwenn Marco bon piga madanm nan kòman fè madanm nan vin parèt la menm sa l vin fè la piga madanm nan di ti Reji sa mesye mete m nan zen la mete Marco cho bon ouff sa domine m oh shit. Bon ou kwè w di konsa ou pa renmen madanm nan. Sa w t ap fè ansanm avèk Men madanm se yon bagay ki tonbe sou pye l li di m pran l. Ou fè tout tan sa ansanm avè l? Men se yon bagay tonbe sou pye l, li di m pran l pou li. Premyèman li ou desann anba a, li tèlman sezi, li kraze vè, kounye a la ou monte anlè a nan douch ansanm avè l, w ap fè pil tan sa ansanm avè l? Kisa w pral fè yo pran CD sa? E pou mwen l sezi a madanm. Ah m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, e poukisa nou fè tout tan sa ansanm avè l? Men moun nan di m retire yon bagay sou pye l, se tou nòmal madanm pou m te pran bagay la pou m retire sou pye l e vè a te tonbe sou pye l vre. Epi pou fè tout tan sa? Enben ok madanm m ale. Ben m pa konn. Kote w pral la a? M sa w fè m. Ban m di w, genlè w pa konn, ou poko konprann anyen toujou? Se mwen ki tout sa w wè, tout chanjman sa w gen la, se akoz de mwen menm wi. Se mwen ki pale ak mari m pou ou wi. M fè l al mennen w nan kwafè pou fè cheve w, pa vre? L achte rad pou ou, kounye a gad kòman w ye. Men ata telefòn ou genyen, pa vre? Non, ou poko ka konprann sa toujou? Ou poko ka konprann sa pou yon madanm moun nan pou al ladan l? Pou al nan pede pale anpil? Men madanm nan ki bagay madanm moun te ye madanm? Poukisa w oblije ap di m tout bagay sa yo la? Non, m oblije di w sa, genlè je w fèmen, m pa ka konprann ou. Poukisa w fè tout tan sa ansanm avè l, fi an? Men ok madanm, pa gen pwoblèm, men m pa bezwen tout pale anpil sa yo. Non, fò w fè, fò w, m pa ka konprann. Epi fòk ou konnen tou, wè ap, se mwen ki wè. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. M pa pral ni pale, m kenbe sa kòm sekrè. Mèsi anpil. M kenbe sa kòm sekrè, m pa pral pale l. Ou menm tou, gen de bagay tou ou pral kenbe kòm sekrè pou mwen tou. Ou tande sa m di w? Enben oke madanm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m dakò. M ta swete sa. Wi, enben oke madanm, m ale paske wi, wi, M di w sa, m tèlman fache paske w pa vini ansanm avè nou. Ah madanm, m te fatige. Wi Marco, m toujou di madanm mwen lè n ap dine konsa ou ka toujou akonpanye nou sou tab la. Non m te fatige, ou konnen de madanm m t ap ede madanm nan epi e zanmi w ki t ap vini. Mesi madanm mwen di w yon bagay men poukisa ou pa tande l ou te chita ansanm avè m. Men ok m te fatige. Epi ok m ta swete sa pa repwodui ankò ok. Ok dakò. Dakò. Pwochèn fwa pou ansanm avè m. Enben ok an nou desann pase e ti Reji anba a nou pral kontinye pale. Dakò pa gen pwoblèm non. Dakò. Non bagay sa banm pwoblèm la vrèman banm pwoblèm wi. Bon jezi kòman m pral fè pou m jwenn nimewo Marco la menm. Pat kote m rankontre ansanm avèk Marco lakay zanmi li wi. Bon m pa gentan pran nimewo l pou m pa di l ke m ansent. Ou anfòm? Oh, sa w gen mak avè? Sa k pase cheri? Cheri, se pa fòt mwen non, echape vè a echape nan men m wi pandan ke m ap fè cheve a. Li glise. Yon moun ki vrèman renmen l, kounye a mwen bo li yon bo. E li menm ansent li pa ka konn. Ouff Jezi papa. Bon kisa m pral di ti Reji, kisa m pral fè nan ka sa? Ti Reji di l ap bay pitit la papye, l ap fè tout sa li gen tan pou mwen. Ooh bagay la domine m. Bon. Ti Reji di pou l marye avè m, pou l ban m rezidans. Men kounye a m wè kote Mako ye. M rankontre, èske m ka al marye avèk Ti Reji la menm? M p ap kapab vre. Men de tanzantan l ap mennen m nan estidyo, fè zong mwen, chanje penyen tout lasent jounen, li prè pou l depanse tout vi l pou mwen. E menm mwen Mako, e pitit la pa pou li, m pa ka. Anfen. Bon, m pa konprann Paskò ditou non sèjousi. Paskò pran Manou, li sòti ansanm avèk li. M pa ka konprann kòman ke Paskò apresye Manou. Lotrejou, byen ta, li, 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 mwen wè, mwen wè li sot pale ansanm avèk Manou. Byen ta. Bagay sa mete m a la refleksyon. Kisa, kisa k ap pase Paskò konsa? Paske l ap plede di m, Manou bèl timoun, fòk mwen pale a Manou, fòk mwen pran ka Manou plis. M pa ka konprann. Non. M pa ka konprann non. Kòman m pral fè konprann bagay sa? Bon. Fòk m al rele Manouchka pou m pale ansanm avèk li, pou m chèche pawòl nan bouch li pou m wè kisa l ap di m. Paske gen bagay lè w panse yo, lè w imajine yo, fò w dyaloge pou konn kisa k ap pase. Mwen al pale ansanm avèk Manou. Manou cheri! Wi madan Pasko. Nou ka rantre? Wi, pòt la ouvri wi. Dakò. Ou vin chita non. Humm, ou te bezwen? Ya, m bezwen fè yon ti pale avèk ou. Dakò, m met telefòn nan la, m met sa la. Ou bèl wi pitit fi m. Mèsi, mèsi. Mwen kontan, mwen renmen wè lè ou de jou an jou wap vin pli bèl, mwen renmen sa. Mèsi, sa fè m plezi. Ya, cheve nan tèt ou vrèman fè w byen. Mèsi. Wi, ou konnen, m pa t pran l twò long akoz chalè a. Ok, ok. Manmi di, manmi w di m ke fòk mwen, epi l voye lajan pou mwen pou m mete w fre, pou m, pou w kapab alèz paske se ou sèlman n genyen, fòk ou alèz. Manmi konnen mwen renmen bagay sa yo, manmi konnen mwen renmen bagay sa yo anpil. Ebyen pitit w ap bèl ti pitit. Wi. Paske lòt tanperati, lòt mouvman, tout bagay modèn, tout bagay nouvo. Wi, m konnen. Ah ya, se konsa. Mèsi. M bezwen fè yon ti pale ansanm avèw wi ma fille. Wi. De kisa? Oh Yonika! Kòman w ye? Oh byen chè. Kote w pral ansanm avèk gwosè malèt la? Kote moun nan? Ou jwenn moun nan pou mwen an? Ah, m pa ka jwenn moun nan pitit. Oh byen chè. Trè difisil pou m jwenn moun nan. Bon, m tcheke yon moun pou mwen pitit epi kounye a. Pitit moun nan pa fasil. Ah, ann ale, ann ale. Kòm ou bouke m wè. Byen chè, m pa ka pale ansanm avèk ou nan salon an non, m pa santi m byen. Kouche m te kouche nan poukont ou. Epi kite malèt la la? Ou mwen vin avè l wi. Sa pote mwen nan malèt la la. Anyen m pa pote. Men kòman w santi w menm? Ah, ou konnen. Pitit ou konnen tout sa m manje, m ap vomi tanzantan. Ah. Oh, se konsa pitit men lè yon moun fèk ansent, se konsa bagay yo ye wi. Reziye w. Depi jou ke w rele m nan, m santi sa frase m, tout moun mwen chèche m pa ka jwenn. Tout okipe, y ap travay. Se sa fè ke m renonse ak travay mwen pou m vini la. Mezanmi sè m nan, ou renonse ak travay ou pou vin jwenn mwen Denjè? M oblije, bon, ou se bon zanmi m, èske si se mwen menm ki te nan plas ou, ou pa t ap fè l? Menm si sa Denjel men ou pa ta renonse a travay ou baz. Mwen oblije. Paske m pa ka ba w nenpòt moun pou travay, fòk ke m fè sakrifis la pou ou. Men, pa gen pwoblèm. Kòm lè mesye a vini, w a pale ansanm avèk li, m a pale ansanm pou konnen sa n ap fè. Wi, m ap pale avèk li. Mwen pa konnen èske l ap dakò tou. M panse l ap dakò paske mwen te bezwen moun nan, l ap dakò. M a negosye ansanm avèk li. Lè l vini, m panse n ap pale, l ap konprann avèk li. Wi, m ap pale avèk li. Nenpòt sa ke li ban mwen an, m ap aksepte l paske se pou ou m ap fè sakrifis la. Pa gen pwoblèm cheri, mèsi anpil. Mwen vrèman kontan pou jès sa. Paske jan de moun sa ou pa jwenn yo ankò. Ah, mon se zanmi m yo vini ka gade. Ou toujou bèl wi cheri. Mèsi boo, ou menm osi. Pran lòt look. Ah, tout bagay ou konnen mesye a, malgre sa, malgre m ansent men li pa lage m. Èske w manje? Manje. Èske w fè manje? Ou konnen, m pa ka tèlman fè men m fè ti bagay kanmenm. Woy, pitit mwen wè menm chita m chita m santi m pa kapab. Petèt fon ti kouche kò m. Mesye a pral vini la pou yon ti tan la. Ou mèt alèz kò lè l vini w a fin pale ansanm avèk li. De tout fason, mwen la, nenpòt sèvis la, ou pa bezwen pè rele m, m ap ba w tout sèvis. Dakò cheri? Ok cheri, pa gen pwoblèm. Men ou menm tou te manje, bagay sa yo. Yeah ou konnen se fi mwen ye epi ou se ti demwazèl, se sou responsabilite nou ou ye. Kidonk kèlkeswa sa ki ap pase, kèlkeswa dyalòg, nou kapab pran yo ansanm. Wi, nou alèz. Nou ka pale tout bagay. Yeah. Ou konnen m renmen w anpil. Mwen ta renmen byen pou ou. Mwen pa ta vle pou w tonbe nenpòt kòman, nan yon fason ou pa ta dwe tonbe, yon bagay, nan yon fason ki mal. Paske mwen vle pou w erèz nan vi w. Mèsi, mèsi anpil, sa fè m plezi wi. Ya chérie, lè Pasko sòti avèk ou, se mwen menm ki toujou di l sòti avèk ou, pou kapab ede w, pou lespri w kapab devlope nan yon lòt fason paske lè w vin yon kote, jan w te ye Ayiti, ou vin nan yon lòt peyi ke w pa t konnen, fòk bagay yo, fòk ou konnen pakou yo, kòman tout bagay ye. Ok. Se rezon sa ke mwen fè l sòti ansanm avèk ou. Men, Lè ke Pasko sòti avèk ou, ki kote l mennen w? Bon, madam, ou pa fè m konfyans, poukisa w poze m kesyon sa a? Non, cheri, se pitit fi m ou ye. Jis, m te dwe poze w kesyon, paske Pasko se gason li ye. M ta renmen konnen. Non, men Pasko se mari w, m kwè li di w tou sa, m bay poukisa ou vin poze m kesyon sa a. Men non Manon, se pa pou anyen non mwen poze w kesyon an. Jis, ou se tip demwazèl, e sou responsabilite nou nou ye, paske w se gason li ye, m kapab toujou mande w kòman lè l sòti ansanm avèk ou, kote l mennen w, ki, jis, se pou sa, se pa yon bagay ki vrèman. M santi m yon ti jan anbarase pou kesyon an paske m kwè nou alèz epi paske e mari w, m pa kwè m te ka gen yon bagay paske w ta sòti avè m pou m ta vin rakonte w. M kwè paske w ap di w tout bagay. L ap di w men ki kote li mennen m, men tout bagay ki pase. M kwè l ap di w sa. Wi, li di m wi, men ou konnen, se zanmi m ou ye fi a fi. Jis m ta vle ke pou fè ti pale ansanm avèk mwen, pito ou konprann. An ok, ebyen sa l di w yo se sa wi, ou pa bezwen enkyete w, sa l te di w yo se sa yo ye. An bon, ebyen, pa gen pwoblèm non. An, ann ale manje non. Non, ou konnen m p ap manje sa epi m anfòm wi, m poko sou manje, m ap regle kèk bagay nan telefòn mwen toujou epi aprè m al manje. Tout vire tounen w nan telefòn. Non, ou konnen. Ok, bon di mwen. Se pa anyen serye. Ou poko di m anyen si w pa jwenn ti gason k ap koze avè w? Non, m pa gen. Fifnika fòk ou pa tris, fòk ou manje, fòk ou dòmi tou paske ou konnen depi w fèk ansent, bagay yo se konsa wi. E pa fòt mwen sèm nan, dèfwa manje a konn devan m la m pa ka manje non. Fòk ou fòse manje epi bwè ti soup, l ap bon pou ou tou. Ah bon soup la m pa ka bwè l menm, m pa ka bwè li menm. Non, fò w bwè l cheri. Ou pa bezwen enkyete w, mwen la m ap fè bon ti manje pou ou, bon ti soup pou w ka reprann ou. Mèsi cheri, mèsi. Pran pou ou, ta di m pran pou ou. W ap fè gwo efò sa a. Li pa twò lè, mwen konnen tanzantan gòj la sèk tou dèfwa. Fò w pa bwè twòp dlo glase tou non. Non, pou bebe a pa twò gwo tou, m konn tande sa wi. M pa bwè twòp, men ou konnen nan moman la, li fè anpil cho. E fòk ou benyen souvan tou paske kounya la li fè cho, fòk ou mare cheve a. Kòmsi pou ka rilaks ou pou pa gen noze, ou konprann? Ok cheri, pa gen pwoblèm. Mèsi pou konsèy yo, m ap aplike yo. Mezanmi m te anvi wè w anpil. Mwen menm osi sè m nan. Mwen vrèman kontan. Mwen vrèman kontan cheri a. Men de sa, m panse mesye a t ap gentan vini wi. Kote l al travay? Li genlè al nan biznis lan. Men èske w panse l ap dakò pou m travay avèk ou? M panse sa l ap dakò. Li pa yon moun ki de se jan, jan ke ou panse yon move moun. Bon. E sitou m bezwen moun nan, menm li menm, li te, e li ki te di m sa, paske li wè m pa ka fè efò, bagay sa yo. Gen kat bagay m bezwen, konnen li pa la tout tan, mwen poukont mwen nan kay la. Ou konprann? Bon, de tout fason, lè l vini, pale avèk li, epi di l ke ou te nan nesesite a. Di l ke mwen menm mwen vini. Non, li gentan konnen nan nesesite a, li gentan konnen. Se paske li konnen ki fè li fè m chache moun nan. M pa soko bon m pap leve li, m pap leve lejè, m pa tap ka peye yon moun. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Mwen la, m se bon zanmi w, m ap byen pran swen w alèz. Zanmi Danger tout koze. Ou konnen yo di w, manman, relax cheri. Ou konnen yo di w depi moun ansent, tan ou pa ke gen pipi, genlè mwen pipi e sou tèt a fè m cheri. Ou pral pipi? M al nan banyo cheri, m ap vini ok. Ebyen ale. Ouff, kò a lou. Pran pou ou. Mete pou ou. Mèsi, mèsi cheri a, mèsi. Mèsi anpil. M ap pipi, m ap vini. Ale non. Ok, ou mèt relax wi. Ok. Pran pou travay. Hehey, kisa Yonika panse l ye la menm? Avan yè, li gentan kite yon nèg, li jwenn yon lòt ki menm gentan meble kay ba l. Tout jounen al nan studio, fè zong, chanje cheve. Humm. Kounya l ansent, li gentan bezwen moun pou travay. Humm. Mwen menm Denjel, sou fiyèl mwen pou l pase, pou l fè pitit sa. Jan map gade tifi sa Yeux l genlè chèch, tifi sa genlè rizèz. Tout sa m fè, tout sa m di l, pou m wè si m ap jwenn yon pawòl nan bouch li. Li pa di m anyen. Genlè manzè se yon bon rizèz, fò m veye l wi. Fò m veye l trè byen wi. Epi, konnen m pa konnen kiyès ki Guelta. Pito l ta mande Yo ta di l kiyès ki Guelta. Li pa konn kote l pran, li pa konn anba kiyès li tonbe la. Tout sa m di l, li vire pawòl yo. Li pa janm ka di m anyen. Li pa janm ka vini dwat. Lè gon bagay l ap kache, ki gon sekrè, m ap swiv yo. M ap siveye yo de lwen e de prè. M pa ka pa jwenn. M pa ka pa jwenn pou m konnen kisa k ap pase. Hey, poukisa madanm nan ap poze m tout kesyon sa yo la? Hey, ki rapò? Menm si Pasko ta di m li renmen m, kot Pasko a la pou m ta pran? Tèt chaje, moun sa yo bay tèt fè mal. Cheri! Oh, ki mirak ki pa la? Kote madanm nan ye la? Cheri! Ah bon, mwen nan chanm nan. Men banm bonswa pa la, hein? Mwen nan chanm. Bonswa, kòman ou ye, anfòm? M anfòm wi, ou menm? M anfòm. Cheri, kote Manou? Kòman? Manou. Manou? Hein? Li nan chanm nan. Ah, m bezwen Manou, m ap vini. Vini, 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 m bezwen w. Chita, men sa k pase? Chita. Chita, cheri, chita. Non, m p ap chita. Di m non, men sa gen. Poukisa w mande m pou Manou? Oh, bon cheri, nan kay la Manou rete. Kòman w fè m pa mande pou li? Kòm fò w sonje Manou se yon responsablite nou gen. Lè w soti a Manou, ki kote w mennen m? Sa w ap di konsa? Manou se yon jèn fi li ye. M soti avèk Manou pou m montre Manou zòn nan, si l bezwen yon bagay pou l ka al achte, pou l ka itil tèt li. M pa konprann. Lè ou soti a Manou pou w kapab montre l zòn nan. Ya. Kòman fè Manou di m li p ap soti avèk ou ankò? Li p ap soti avèk mwen ankò? Ya. Manou di w sa? Men pou ki rezon? Ou menm avè l ki konnen. M pral kot Manou monchè. M pa konprann sa w ap di a la non. M pral kot Manou. Ey, kòman, kòman ou pral kot Manou an? M ap pale yon bagay avèk ou, ou di m pral kot Manou. Men ou di m konsa ke Manou di ke l p ap soti avèk mwen, ke mwen moleste l, kòman sa? Kòman, bagay konsa, chita. Men sa k ap pase w konsa? Sa k ap pase w? Kòman ki sa k ap pase m? Lè se pa koze lajan, se koze, m pa konprann. Sa k ap fèt konsa? Paske Kèlkeswa lè w ap soti ak Manou an, depi m pa ka la nou p ap soti. Nou p ap fè on pa. Ey, tande, sa w met nan tèt ou la? Kòman ki sa m met nan tèt mwen an? Kisa w met kale nan tèt ou? Sa w met kale nan tèt ou la? Chéri! Mon amour! You! Oh! Ti Reji!